Nou te fè yon ti poz, piske nou konnen fò nou rafrechi motè a. Motè a te kòmanse chofe. Nou fè yon ti rafrechi motè la, men kounye a la nou pral rekòmanse. Rekòmanse a kisa l ye? Kote m t ap tande Tony, nou vle tande Vis prezidan Enol ki t ap pou l reyaji nan sans Anthony t ap pale. Di m non, kòm Toyi te di w yon bagay, men èske tou sa yo rive w ak madanm ou? E ou menm kòman w konsevwa medam yo pou ba yo plis aksè nan ou menm k ap pèmèt pou li konprann ou e ou konprann li? Bon, pou mwen menm, sa poko janm rive. Se nèg ki renmen madanm mwen anpil. Depi m nan travay mwen, m toujou ap panse a madanm mwen, depi m sòti, m toujou ap rele l, m ap mande l kòman l ye. Bon, kesyon m vle poze medam yo yon kesyon mwen menm. Pou ki rezon lè ke ou gen telefòn pa w, e nèg la gen telefòn pa l, epi telefòn nèg la sone, ou toujou bezwen konnen ak kiyès ki rele nèg la. Epi lè pa w sone, ou pran kachèt pa l pa. Sa, kesyon sa pou medam yo menm. Kiyès sa nou ka reponn? Toyi. Paske si moun nan gen de apèl ou gen enpòtan ou pa ka pale devan moun nan. Sa vle di moun nan gen dwa pran apèl la e pa yon bèy ki lekontrè non. Ki lekontrè pase sa. Gen de ou gen dwa pale a fanmi ou e pa tout bagay w ap pale pou moun tande. Non. Kite m bay, kite m bay tou yon ti repons m apral ba w madam. E Toyi, m konprann sa. Kite m reponn kesyon. Ok, w ap reponn. Ok, pou ki rezon? Pou ki rezon pa m nan ou vle tande l epi ou pa vle m tande pa w la? Èske gon sekrè dèyè sa? Non, m ap di w, gen gason, lè y ap pale, depi w te la, yo gentan mete moun nan sou men pou yo pa pwolonje pawòl la, pou yo pa, pou w pa konprann sa l ap di a. Epi fanm nan pa egare tou, lè moun ap pale, moun nan gentan vire koze a, moun nan e fanm nan e pa yon timoun piti, l ap gentan sou men l tou. Ou kanpe? Wi, m kanpe. Repons m ap bay klè. Gen pafwa, fi yo, lè mesye ap travay, li fè lajan, fanmi an k ap rele li pou afè lajan, li pa vle fi a tande, fi se bèt ki sansib. Depi l tande se afè lajan w ap ba lòt la, tout kò l, tout kò l pran grate l. Se sa k pèmèt nèg la ka yon ti jan rakousi l pou l pale a moun nan. Men yon fi, mèt fwa, poukisa tou, tout fanm yo gen kòd sou telefòn yo? Lè, m ap esplike w. Lè de moun ansanm, se tèt ansanm. Lè de moun ansanm, fè len fè lòt konfyans. Si ou gen kòd telefòn an, m pa ka konnen, e si w tonbe nan lari a, swa m gen nimewo fanmi w m pa konnen, e si m bezwen yon nimewo, m rele fanmi w, m pa ka monte sou telefòn ou. Gason yo, Facebook se yon kòd, WhatsApp se yon kòd, YouTube se yon kòd, tout bagay nèt se kòd nèt. Ok, m ka konprann sa. Lòt semèn nan e pa sèlman telefòn la se k ap gen kòd non. Kisa k ap gen kòd? Menm sa pi bon m nan ap gen kòd tou. Kisa? Ah, w met kòd nan sa pi bon la? Paske si w lage fanmi w avèk sa pi bon ou pa mete kòd ladan l, yo ka bay. Yo ka bay lòt moun li. Oh, ou met kòd nan sa pi bon? Wi, m ap met kòd ladan l. Bon, yon kesyon m ta renmen poze medam yo ankò. Men, tann mwen, bon, madanm te leve men l avan tou kite l pale, sa l ap di a, w ap pran nan pawòl li a, eskize m. Nathalie pral pale. Pou evite ou ka pale nan telefòn an, etanke mwen menm si m gen mari m, kòmsi gen de seri de bagay li gen dwa gen telefòn li la, gen de seri de bagay m gen dwa al sou telefòn li, m wè sa ka koz m pa alèz pou evite m pa al nan telefòn li ditou. M fini. Bèl bagay. Sa se kach. Aprè sa, si ke nèg la mete kòd sou telefòn li, mwen menm ki fi a m ap mete kòd sou pa m nan tou. Wi. M gen telefòn, m gen telefòn. Wi. Ok. Telefòn sonnen, Wi. nan pwen moun konn sa k ap pase. Ok. Fanm nan pran telefòn, l al pale nan twalèt. Wi. Ale nan banyo l al pale. Ou pa konn sa k ap pase. Men èske w pa panse tou, nèg la ka gen yon kè anfle, paske l konnen kiyès ki fanm nan. Ebyen, fanm nan, se domaj pou fanm nan, fanm nan kè l ka rete tou. Ebyen, jodi a la. Kè fanm piti. Wè live sa, l ap mande yon pil kòmantè. E n ap mande yon moun k ap tande live sa, k ap asiste live sa, ki wè live sa, bay like, kòmante l pou di kisa l panse. E pou l ta nan kòmantè a tou pou l di kòman medam yo ta dwe viv ak mari yo e kòman yo ta renmen mari yo viv avèk madanm yo pou sistèm sa pa repete nan sistèm kòd sou telefòn, kòd nan sa pi bon, non ou di gen kòd sou tout WhatsApp, sou Facebook, men ou menm Pilouli di l pral mete kòd nan sa pi bon. Men kadna yo di m pa kwè l ka mare non. Kòd, kòd. Kòd, pa gen pwoblèm. Bon. Men, n ap, kounya la, nou pa konnen kòm madanm nan di yon bagay, èske ou pral bay madanm nan repons oubyen ki kesyon ou pral poze yo k ap pèmèt pou Nathalie reponn ou oubyen. Kesyon m ta renmen poze medam yo, m ta renmen konnen poukisa medam yo, lè yon gason nan peyi etranje, ou depanse lajan antre yo nan peyi etranje, Lè yo Ayiti, yo timoun! Y ap lola w, y ap lola w, kwè ou fin antre yo nan peyi etranje, yo vle kale w. Yo la, yo ka menm pran kont ou, al retire kòb san w pa konnen. E si yo gen 10, yo pa janm pale w kare, yo toujou di w se 5 yo genyen. Yo toujou fè yon rezèv ke yo p ap pale w kare. E ou menm ki gason, ou amezi pou ta livre yo tout sa ke ou genyen. Menm si ou ta sot, ou sot touche la kounya ou ta vini ou ta met kòb la sou tab la ou di men kòb la ou touche a, menm si ou te fè l pou yo, yo menm toujou fè yon sekrè avè w nan lajan pa yo oubyen nan sa nan aktivite pa yo y ap mennen, yo toujou gen yon sekrè, menm lè yo pa gen pitit deyò, menm lè se madanm mari yo, ki vle di pa gen pitit pou lòt moun, se avè w yo gen pitit, yo toujou gen yon kò, yo toujou pa, yo p ap pale w verite. Poukisa yo pa ka mete mari yo alèz? Toyi ap reponn ou. Toyi mwen k leve dwèt li. Ban m di w, Kelvin. Ah! Ale! Bagay la di wi. Ale! Paske nou menm fanm yo, nou menm nou gen bagay ki pa bon lakay nou wi. Non, paske medam yo se gason k antre yo. Se yon sèl madam la m konnen gason pa antre, ann ale. Ban m di w, klèman, nèg la antre fi a nan peyi etranje. Ki fè nèg la antre fi a nan peyi etranje paske moun nan te wè sa e poukisa li te antre moun nan. On egzanp, ou di. Lè moun nan antre moun nan an Ayiti se mouton, kou l antre aletranje apre sa l se lyon. Ebyen sa kapab. Èske ou ka ba yon repons poukisa l se lyon? Non sa kapab, sa kapab. Sa k koz? Jan gen de sitirasyon ou gen dwa ap viv ou vin chanje konplètman wi. E poukisa lè w te Ayiti ou pa t janm chanje? Paske m te vle rive kote m te vle rive. Wè kote nou menm fanm. Men tande, tande, tande Pilouli. Poukisa woulib pi bon ke peye? Oh, pa gen yon moun ki ta jwenn, bezwen woulib nan peyi sa pou pa pran woulib. Wè nou menm fanm, sa m ap swiv nan nou menm. Depi lè w ap koze avèk yon fanm, li se ti bè. Li pa ka kase ze. Tout sa w di l wi. L ap al nan misyon, fò l di w sa. Si w di l rete, l rete. Wi cheri. Li pral nan dlo, ou li di w sa, ou di l rete, l rete. Wi cheri. Tout sa w fè, Wi cheri. ou di l non mèt menaj la, l asepte ansanm avèk la, di kounye a w ap koze. Wi cheri. Lè l fin reponn ou menaj, menm bagay. Toutan w la, ou nou menaj, li se ti mouton, se ti mouton, ti mouton. Kou w mande pou li, li ti mouton pi rèd. Men kou w fin marye avèk li, Kòn li pouse. Kou m pral nan misyon, ou di cheri jodi a w pa pral nan misyon non. Kisa w fout di m la, pa pral nan misyon, jou misyon m rive sa k ka fè m pa rete. La l pa vin nou kòmanse pouse zèl. Sa poukisa? A di l te bezwen rive. E kesyon m t ap poze avèk madam Nathalie. Di mwen byen, poukisa yon vivasite pa ka renye o kòmansman pou l fini? M pa konnen tou si se kòman w te antre isit, kòm Avèdye di sa. Kisa w konsevwa de sa Avèdye di yo? Kòman reyalite yo ye? Èske tou gen yon, èske pwobabilite a li rantre nan sans ke Avèdye pale a oubyen non? Kesyon pou ou wi Nathalie. Se ke moun nan o kòmansman, ou te yon lòt kote, pa egzanp ou te Ayiti, ke l ap antre w nan peyi etranje menm kote ansanm avè l, si ke jan l te ye ansanm avè w oparavan, li vin pa menm jan avè w, li vin chanje ansanm avè w, li pa bon. Men, ou menm tou, kisa w dwe fè kòm resipwosite pou rann li resipwosite sa l fè? Kòman adoptasyon an ye? Kijan w adopte l? Fason li l ap viv, kijan w rale l vini k ap pèmèt pou l ka devye lòt plan l gen an pou l rive nan nòmalite a? Kisa w fè menm? Bon, ou ka fè tout sa w te kapab pou fè moun sa pa gen anyen k ap fè l chanje, l ap rete jan l ye a. Ki dènye mo ou ka di moun sa lè ou bezwen siksè a epi li pa adopte l nan fason an? Ki dènye mo ou ka di moun sa? Ou ka poze l yon kesyon ant desizyon ni, kisa l pran kòm desizyon e ou menm tou ki desizyon ou pral pran anvè sa? Èske ou poze l kesyon sa? Wi. Kisa l reponn ou? Sa vle di tankou yon moun ki p ap chanje. Li p ap chanje konpòtman l menm. L ap toujou rete jan l ye a. Ou vle di m sa, moun sa ap tankou Ayiti? Wi. Mwen menm, kouzen, men. Chanje, nou pral chanje Ayiti nou menm. Nou pral chanje Ayiti, oke? Egzanp, mwen menm, ti gason, mwen m pa wè poukisa, pou ki rezon, si pou m ta gon fi, pou fi a santi l pa alèz avèk mwen. Ebyen, madanm Sandra pral di w si sa koz. Madanm Sandra, ou ka di nou sa? Pase tout sa m genyen se pou fi. Men, tann mwen Piloulit, nou toujou di nou fè tout sa ki bon. Men, mwen menm, m konnen m fè sa k pa bon. M konnen m fè fi sa k pa bon. Si w konnen w fè sa k pa bon, fò w di w konnen l. Apre pou w pran konsyans. M gen dwa poko konnen sa m fè ki pa bon. Tann mwen, tann mwen Piloulit. Apa w di w chanèl. Pa pou ryen, lè fanm nan vin andan telefòn ou son. Wi alo! N ap pale talè. Men, fi a gen kè tou. Te pou di alo. N ap pale talè. Atansyon, koute byen. Gen de apèl, moun pa bezwen sezi pou yo menm. Men pa pran tan m pral ba w. Si m ta isi nan lye sa a, si yon moun ta Ayiti, oubyen yon moun ta Sendomeng. Ou antre l, paske w renmen l. Non, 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 non. Ke l ap pale nan telefòn. Sa pa gen reyalite ladan l. Non, non. Ay, moun nan. Mwen m pa ta wè si mwayen, si m ta gen yon fi. Bon, menm si m te pran yon fi, yon nèg. Nèg la, fi a te gen mari l Ayiti oubyen li te gen mari Sendomeng, m avè l isi Brezil la. Wi, fi a menm si m koute m ap desann. Y ap rele fi a? Toutan mal bourik konnen pa anni m pa desann non. Ou konsa? Men tande gen moun ki pa renmen. Nan nou menm nou renmen sa? Mwen m pa renmen l menm. Ann ale. M pa bourik toutan ou pa bourik pa anni ou p ap desann. Enben bourik mwen. Gade la, an nou tcheke la. Enben si w bouke ou ka mande padon. Ann ale, sa Si w mande padon m ap lage w. Oh! Gen pafwa fanm yo, gen fanm yo ki renmen sa pafwa. Misye te gen yon ti fanm m te ansanm avèk li epi lè m pran li m kenbe l. L ap di woy! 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 M ap mouri! M ap mouri! Mwen menm menm ki gon kè touche pou li. M di enben ban m retire li. Li di non kite l toujou. E sa m fè? E pa m kontinye? Malgre m gen pitye pou li wi frè. M di m pral retire li, m pral bay vag, li di non kite l toujou. M di enben ou pa t ap kriye di m t ap mouri, w ap mouri, w ap mouri, w ap mouri. Ou vle di m se yon rizib? Enben bon, nan plis dat pase m. Epi epoutan ankò, lè m fini, m poko al nan banyè, nan beny nan, nan douch la, li gentan anvan m wi. Li gentan anvan m, m ki t ap mouri a. Ou konn tande bagay nou kap di, paske mwen menm m vle yon bagay pou medam yo dim, chak medam yo li dim la, ki sans yo ta renmen, petèt moun kap gade live la la, pou yo abòne chanèl Solidarité Production, Chanèl Solidarité Production se yon chanèl k ap travay pou l pwodui pou kèlkanswa Ayisyen k ap viv atravè lemond. Piske nou bezwen konsantrasyon tout moun, men pou n jwenn konsantrasyon yo, se abòne, pataje epi kòmante live yo. Di non, kòman nou ta renmen pou medam yo ta antame mesye yo k ap pèmèt pou reyalite a te ka fèt, e tou, kijan pou mesye yo ta pran medam yo, pou yo ta ba yo sa yo bezwen, epi pou lanmou ta boujonnen, pou pèmèt yon mesye pa wè deyò, pou yon madanm pa wè deyò. E nou menm k ap gade live la, se te yon plèzi pou n avè nou. Nou gen 3 medam sa yo la ki la, ki se Toyi, ki se Nathalie, ki se Sandra. Ki pral ba nou yon dènye enfòmasyon, kisa yo pral mande popilasyon k ap gade yo a, epi ki kòman pou petèt yo ta kapab mande mesye yo yon fason pou yo ta reyaji, pou yo ta reviv, e mesye k ap gade la tou, pou yo kòmante, pou yo ta di medam yo tou, ki sans k ap bon pou yo, ki ka pèmèt medam yo rantre nan lojik la. Medam, jwèt pou nou, n ap tann nou. Mwen menm sa m ka di. Sandra ap di yon bagay. Si w gen yon fi lakay ou, oubyen w gen yon nèg lakay ou, ou sipoze nèg sa ou sipoze mete l sou kwis ou. Nèg sa lè yo sot travay, ou sipoze di nèg sa cheri ou pa pral benyen? Ann antre nan bal yo non, ann ale. Bravo. Pandan nou nan Banyero a epi pou nou kòmanse. Gon lòt bagay k ap fèt. Bravo. Se sa wi nou ap tann. Kòmanse nan beny la epi depi epi yo te nan chanm nan. Wi, apre sa pou nèg sa pote w al met sou kabann nan epi pou nèg sa kòmanse fè tout bagay. Tankou gen fanm, gen fanm ki fenyan, li pap vle kòmanse nan beny nan li fin pou l al antre andedan ankò, pou l al pou. Men se mari w li ye. Sa w di la? Kounye a, a Toyi w ap pale la? Bon, wè, Toyi di l pap. Non, e pa ansanm avè m non. Lè ou gen timoun w ap leve, lè w gen timoun ou gen dwa, se lè w nan kabann ou gen dwa fè kèk bagay, men depi timoun nan la ou sipoze gen. Nou konprann sa, nou konprann sa. Nou ap veye lè, n ap veye lè, n ap tout lè. M ap veye lè pou m fonksyone. Se, ba, yo di, medam yo ka met men yo nan nen timoun yo konn ap wè si y ap rale gwo souf, si y ap dòmi, si yo p ap dòmi. Èske e vre? Non, e timoun, kèk fwa timoun nan gen dwa la, li fè tankou l ap ronfle poutan grenn ji l ap kale. Ah wi. Timoun gen lespri vre. Ah ok. E misye sa gon timoun vrèman vre pandan m te avèk manman li epi li te kouche nan menm kabann nan. Men tout tan m wè l se yon tire kò l, m wè l bezwen antre nan fouk nou, nan fouk nou bezwen antre. E poutan ti piti a gen yon lespri l te genyen wi. Yon lespri l te genyen. Men m sispèk sa. Tan paske nou tire kò. Timoun de nos jours fò moun fè pridans. Men si timoun yo kòmanse gen lespri, yo pa fèt pou. Non, ou gen dwa panse timoun nan pa gen lespri, ou panse li yon timoun ki pa pran, li pa konprann anyen, li yon timoun ki konprann pa. Non, tankou ou gen timoun 2 zan, 3 zan, ou pa fye mete yon kote pou kont li nan mitan lannwit lan, timoun nan gen dwa pa byen, pa twò byen. E ton timoun te ka pale, te ka rele nan mitan lannwit lan, ou ka mete nan chanm li. Men yon timoun konsa ou pa sipoze lage l nan. Ok. E n ap mande Sandra, kisa w ap mande popilasyon an k ap gade w la, k ap tande nou tou, nan live sa, kisa w ap mande li? Gason kòm fanm. M ap mande pou popilasyon an like, kòmante epi pataje pou yo ka jwenn plis videyo. Ok. E kounya la nou pral mande Nathalie kisa l ap mande popilasyon an jodi a nan live sa nou fè a petèt kòm nou di jodi a sa nou wè a e twokèt la chay la dèyè nou gen plis bagay a fè kisa w ap mande popilasyon k ap ayisyèn nan k ap gade w atravè lemond ou pa fè distenksyon e fanmi w zanmi w moun ki wè w ki rekonèt ou E èske kisa ou pral mande yo, èske ou pral mande yo pou yo ta abòne chanèl la epi pou yo pataje, pou yo kap kòmante, dim non dènye mo kisa wap mande ak popilasyon kap gade w atravè lemond. Mwen m jis mande popilasyon an kap gade nou an like, pataje, abòne ak chanèl la. Ok Nou prè avèk madam Toyi paske nou konnen kòman bagay yo ye, popilasyon li menm lap gade nou, li konèt ou. L ap wè nou atravè lemond, sitou egzanp. Moun ki pa konn egzanp la, li piti anpil, malgre n ap trase egzanp pou n kite pou dèyè. Men legzanp n ap trase yo, se reyalite yo ye. Paske nou pa fè ti bagay kache, nou fè yo lib. Paske nou menm, lè nou renmen yon fanm, n al pran l lib. E konsa tou, si bagay yo pa bon tou, nou di l pa bon, si l bon, nou di l bon. Alò, kòm Radyo Ayiti Entè di w, se vye chodyè ki kwit pi bon manje, alò lè sa bon, fò w di l bon. E popilasyon k ap gade nou an, si nou wè l bon, di l bon. E m panse se nou k ap fè l bon. Se depi nou abòne chanèl Solidarité Production, nou pataje l, nou ba nou like la, epi nou kòmante yo, e kote nou santi ki fèb pou nou kòmante l, pou nou di l, pou nou reyalite a. E jounen jodi a m panse l ap demen si Dye vle, Solidarité Production, e pa non sèlman l ap rete la, l ap avanse vè lavan. Kounye a, dènye bagay n ap mande avèk madam Toyi, e pou l di nou tou, kisa l ap mande popilasyon ki rekonèt k ap gade live sa a, jounen jodi a, Ayisyen k ap viv atravè lemond, poukisa nou pa ayisyen di Brezil, Chili, Lafrans, Etazini, non, non. Nou di ke Ayisyen k ap gade, Ayisyen, Ayisyèn k ap gade live sa a atravè lemond, kisa n pote pou yo? E kisa yo gen pou solidarite? Kòman yo ta vle pou solidarite avanse? Ou menm tou, kisa w ap di popilasyon sa yo? M ap mande atravè tout lemond, fanmi, zanmi, e frè, sè, nou tout, tout moun ou wè ki sou YouTube, nou se yon sèl fanmi, frè e sè nou ye. N ap mande silvouplè, n ap mande nou gras silvouplè, pataje like epi kòmante, epi pou nou ede nou avanse silvouplè, se sa m te ka di nou, silvouplè pou nou ka ede chanèl la mache. Fanmi zansèt k ap gade nou la, ebyen nou di nou mèsi paske petèt m panse vizaj la pa enkoni pou kèlkanswa moun k ap gade nou atravè lemond, paske nou menm nou gen fanmi zansèt nou ki atravè lemond paske nou rele yon solidarite. Chanèl sa rele Solidarite Production kote n ap pou n pwodui des actions concrètes k ap pèmèt YouTube rive di nou vrèman vre nou se yon solidarite. Petèt solidarite sa a, li pa yon solidarite k ap rete anba tab la, kote w wè li ye la, l ap avanse vè lavan pou l di tout moun kouraj, byenvni, vini nan Solidarite Pwodiksyon pou yon demen miyò. E kisa n dwe fè, kisa n pa dwe fè, nou menm sa nou dwe fè ki bon, se fè yon bagay serye. Solidarite sa a nou wè la, se abòne solidarite sa a, n ap wè yon ti espas wouj ki make s'abonner ou subscribe, sa depan de peyi kote n ye la. E si nou peyi ki pale espanyòl, l ap di nou inscrito. E kounye a la, n ap klike. Lè n klike sou s'abonner, nan yon ti klòch k ap parèt, e klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. A chak fwa nou pibliye yon videyo, yon live, n ap jwenn li. E la tou, n ap ba nou live la, epi kòmante l, nou di nou ke mèsi pou sa, paske nou konnen san nou menm, nou pa egziste. E pou nou egziste, se ou ki fè nou egziste. Pou n avanse, se nou k ap fè n avanse. E n ap mande popilasyon an kouraj, kenbe fèm, ke menm Bondye ki kòmanse a l ap kontinye avè nou. Solidarite Pwodiksyon, se solidarite pa nou. Nou p ap kite n sèl, ann avanse. Ak solidarite, tout moun gen plas ou. Vin non, n ap tann ou. Vrèman solidarite ap solid pou tout moun. Mèsi, ke Bondye beni nou. E medam, m remèsye nou davantaj di fè ke jodi a nou ansanm. E m panse n ap kontinye ansanm pou n chèche sa n ap chèche a, pou n fè mesye yo rekonèt ke pou yo tounen a sa sous, paske nou panse larivyè pa konn bliye mak li, li mèt ale pa okipe l, l ap tounen. Se sa m di pou se sa m di pou Toyi, se sa m di pou Sandra, e se sa m di tou pou Nathalie. E nou di medam yo kouraj, tout medam k ap tande nou, bravo, kenbe fèm, ke Bondye beni nou, nou mande nou kore. Nou mande nou kore. Nou mande nou kore, epi Loulit, nou mande nou kore. Ann avanse, ke Bondye beni nou.